Wi, ou wè m vin kote w la la, men e paske m wè m pa gen chans nan lanmou, men. Ah, monchè, men. M poko janm gon mennaj non, men. Epi m ap koze anpil wi, men. M ap koze lontan wi, baz. W ap koze ou pa janm gen mennaj? Ou gentan konnen, men. Ah, pandansetan m renmen repouse, m ap repouse w la, e fè. Oh, bon m don pa w la non, baz. Ban m di w, men non, e poutèt sa m vin la, paske m konnen w matye fè m flannè w epi fè m vin la, men. Kisa? Ale. Ban m yon ti may pou mwen mete kòmsi pou m ka di yo jan yo ye. Kòman w koze? Di m, esplike m. Lè m koze m pa bay manti. Kòmsi sa fi a bezwen an, mwen menm m konn di si w pa gen mennaj, m bezwen mennaj mwen menm. Ah, konsa menm, ou pap janm gen fanm non papa. Enben ou pap janm gen nèg tou non. Ah, ban m esplike w kòman papa. Ban m, ban m bèt, ban m bèt. Baz, wè lè w, wè lè, wè anvan w pral pale a fanm ou kosto. Ranje kòlèt ou byen bèl. Yeah, epi tou parèt, ou parèt sou fanm nan w di, Sali bèl demwazèl. Sali bèl demwazèl. Si l lwen, ou rele, Sst! Sst! Kesyon silvouplè. Kesyon silvouplè. Kenbe yo wi. Kenbe yo wi. Non, m pa di w sa. W ap, m di w kenbe yo nan tèt ou, e pa kenbe yo, pa di fanm nan kenbe yo non, kenbe yo nan tèt ou. Tande? Epi di. Tèt mwen pa gen men, li p ap ka kenbe yo. Non, kenbe yo nan tèt ou, nan memwa w. Epi di fanm nan, waw, kèt. Kòman w fè bèl konsa an pasan nan sosyete w rete oubyen nan zòn nan w rete? Waw, kòman w fè rèd konsa? Non, pa rèd, pa rèd, bèl. Bèl konsa, nan sosyete a ou rete? Yeah. Kèt, m ta renmen zanmi w wi, sa k pase menm, m ap kapab? Kèt, m ta renmen zanmi w wi, sa k pase menm, w ap kapab? Yeah, pa kòmsi moutre men w konsa non, pou w ap pède fè vibe non, mete w alèz, mete bèl presans sou ou. Wi. Sa mwen menm kounye a w pa mande fanm nan non anvan, non l anvan non papa. Di w kon mwen menm mwen se Jacob, mwen abite la. E ou menm cheri? Mwen se Jacob, mwen abite la. E pa la, e pa kòmsi kote w ap pale avè l la w rete non. Antoulèka papa, depi w rive bò kot fanm nan w ap ka distwè w. Met may. E pou m, kòmsi m konn wè lè nèg yo jèn jan yo, yo pran nimewo fi a. Wi, w ap pran nimewo monchè, sa e ou pou konnen mon frè monchè. M ap pran telefòn nan non papa. Fè etwal 120. Non e pa sa papa, pa al fè etwal 125 nan telefòn moun ap wè vòlò ye. Di cheri silvouplè m ka gen nimewo w, nimewo telefòn ou. E tou fanm nan ap di w konsa, enben, pa gen pwoblèm, m ap ba w li. Silvouplè, m ka gen nimewo w, nimewo telefòn ou? L ap mande w poukisa? W ap di pou w ka rele l, pou w ka pale avè l. Tande? M ap di pou m ka rele w. Lè m wè w nan lari, pou m ka rele w, pou m ka pale avè w. Yeah. Epi tou w ap bon sou fanm nan. W ap resi pran fanm, papa. Mèsi. Enben, ban m di w, ale, al di sò, tande. Wè, si m te gen kòb, m t ap peye w wi. Men, m di w yon bagay, men a kondisyon e lè m fin gen fanm nan. Tande? Enben, pa gen pwoblèm. Yeah, mèsi. Depi w fè makak tou, papa, w ap peye m tou wi. Non, m pa fè makak, m ale. Ok, m ap tann. Yeah. Nenpòt sa k pase la, ou antrave. Ou wè depi e lè m gen bèt sou mwen, yo pa pase la. M pral mete nan plat yo. Ou pa tande yo rele w, ou pa konn sa m pral di w. Gade kijan nou fè konsa nou menm, nou pa bezwen gason o. Kot taksi sa ye la? Ou pa taksi ou ye? E pa fanm ou ye, mwen m te di w e taksi ou ye tou? Wi, bonjou, bonswa. Bonswa. Kèt. Sa l te di m ankò? Wi, non pa m se Jacob e ou menm kòman w rele? Snyline. Snyline? Snyline. Wi. E depi talè a m ap swiv ou nan zòn nan, m wè w se yon bèl ti blak ou ye. Kounye a la m te gentan mete nan panse m, m di konsa fò w mennaj mwen. Kounye a e sa k fè m kanpe w, e a objektif sa m kanpe w, ou pa bezwen nèg? Talè. Ou pap janm gen nèg si e konsa w ye tande, lè yo rele w w ap prede yo pou pale ba, woy gade sa l. Depi e konsa w pap gen nèg tande. Ou pa bezwen nèg? M fè yon rèv yèswa jan w ap vini a ti rad wouj sa sou ou a. Pa mwen rèd mwen tande nèg. Jan w mete ti chèn sa. M fè yon rèv yèswa m wè ou menm ou menm lan. Ou ban m apèl ou ban m apèl ou ban m apèl m pa janm okipe w kounya la m te vin kanpe la paske m te gentan konn w ap pase pou w ka ban m nimewo w. Kounya ou di tèt ou dwat. Oh. A bon frekansite w ye? Ki mòd de fanm sa? Franchman si m te konnen w te maledve konsa m pa t ap rele w non. Bon pou sa w te rele m la? Ou pa bezwen nèg ebyen ou p ap renmen a moun? Men tout sa yo di ou wè lanmou an konsa wi. Vrèman m te toujou di m konsa depi w ap pale a yon fi, fi a ap ri w ap bon sou li. M gentan bon sou w tande. Ou sezi. Ou wè jan m jèn jan? Gad jan m bon sou ou. Ah, w ap ri toujou, w ap ri toujou. Ban m nimewo a non, ban m nimewo a non. Ki nimewo sa, nèg? Ki nimewo m ba w la? E on trèt ou ye. Gad yon fanm trèt. Bon, w ap ri avè m epi w pa ka ban m nimewo. Ah, ah. E pa grav nou ye nou menm. Pa grav. Ou pa prale san w pa ban m nimewo a non. Ki nimewo m ap ba ou sa? Ou prale san w pa ban m nimewo a la? Ki nimewo? Nimewo telefòn ou. Men m p ap bezwen moun pou m pale. M gen telefòn mwen, m poko janm gen yon nimewo sou li non. Ou pa, oh, ou p ap ban m nimewo a? An, pran l non, m ap ba ou li. Ah, e sa m ap di w bon tanpri avè m pou pa ta ban mwen. E mwen di l m ap site l nan sa. 02 20. 02 20. 10 01. 10? Eple 10 la. Oh, 10 01. 10 01. 47 74. 47 74. 99. 99. 2 0. Oh, yon nimewo entènasyonal ou genyen? Se pa nimewo m mande m ap ba w nimewo w ap pale anpil. 2 0. 2 0. 25. 25. 15. Ou pa, e pa nimewo w ap ban mwen. E nimewo m ap ba w pou sa m ap fè w fè tenten an, oh oh. Oh non. 15. 77. 77. E la l fini? Anrejistre l? Anrejistre l. Oh, ou pa nan bagay li. Ede m anrejistre. Li pa la? Wi, li bon, li bon. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm. Kou l jou m ap rele w. Kou l jou, kou w rive. Tande?